Bonswa lèzami, mwen se Zizi Koko. Jodi a m pral rakonte nou istwa yon doktè ayisyen ansanm avèk yon avoka ameriken. Pran chèz nou, nou pral byen amize nou. Gen yon doktè ayisyen ki t al chèche travay Ozetazini ki pa janm jwenn. Li deside kreye pwòp klinik li. Li ekri devan klinik lan, Trete pou 20 dola e si w pa trete, m ap remèt ou 200 dola. Gen yon avoka ameriken ki t ap pase ki wè sa, li wè se yon bon opòtinite pou li, pou li kapab fè 200 dola. Ann gade byen kijan sèn sa te dewoule. Bonjou doktè. Mwen malad mwen antre kote w la la doktè, mwen gen yon pwoblèm la doktè. Tout sa m mete nan bouch mwen doktè pa gen gou. Kisa w ka fè pou mwen nan ka sa doktè? Bagay la pral grav wi. Gade non, al nan bwat nimewo 22 a, w ap jwenn yon ti boutèy remèd, w ap bwè 3 bouchon ladan l. Sa m ap di yo koupe. Avoka pran ti galon an, li pran yon premye bouchon. Tande sa l di. O! Se kewozèn wi ki nan galon an doktè, se pa remèd non. Ebyen se trè byen. Ou rejwenn gou bouch ou kounya. Degaje w ban m 20 dola m. Avoka a ale byen tris ak entansyon nan yon semèn pou li tounen pou l vin tire kòb li a. Si w renmen videyo a, kòmante e pou nou kapab ba w rès la. Kontinye pataje l avèk zanmi pou yo kapab ri tou.